Vous êtes encore là, vous ? C'est quoi ce bordel ? Vous avez encore loupé l'épisode 14 ? C'est à moi de vous raconter ce qui était passé dans l'épisode 14. Mais comment vous allez regarder le 15 ? Ah, vous me faites marrer. Ki zòn sa la menm? Shit! Pase tout anfans mwen yon zòn menn. Yo, zòn sa pral manke m menn. Sitou pou medam yo menn. Mwen sove medam sa yo menn. M pap ka di yo se madanm mwen. Jelo! Jelo! Yo! Kote w ye la? Ah, e pa m sou mach la menm. Kote w ye la? Sa k ta di sa? Nan lakou la men tout, e pa dechaje non. M gentan al nan chanm 16 la la. Soti m la menm. Soti. Kòb la pouri anndan la. Ou sonje men lakay la, yon sèl ti bagay ou fè, e ou vire mò. Lakay la la. Espageti, espageti, dòmi. Monchè, m gen nouvèl pou ou. Oh, nouvèl nèf wi. Bon, monchè. Lè nouvelis ou ye non. Monchè, sa k pase la? On lòt ti grenn. Ki grenn sa? Yo! Ti grenn diri oubyen ti grenn mayi? Yo, manzè wouj anfòm. Mwen di ou, depi wè, ou konnen, ou fò pa konn granmoun lè baz. Sa w di m la menm? Manzè sitèlman anfòm. Monchè, sa w pral fè mwen la? Ou pral tcheke. Ou pral tcheke. Monchè, m ap met sa wi. Sa l ye? M ap met sa. Vin sa? Kilè w ap mete l la? Monchè, m pral kontre a manzè menm. Manzè gen kont mwen menm. Kounye a, konbyen fanm ou gen la menm? Sa fè de menm, m gen de, e ke Yo, wè si w pran bò kot papa w menm. Li pa bon li pa bon pou ou non menm. Kòman sa? Ou wè se nan afè pil fanm adwat agoch ki fè papa nou lage n nan eta sa. Kounye a, menm manman nou la pou n konn kiyès ki manman nou la, se yon pa batay. Papa w yon kote, manman w yon kote, ou menm yon kote. Kounye a ou menm ou gon premye, ou gon dezyèm, w ap chache yon twazyèm ankò. Kote w ap anpile yo la menm? Manzè ka anpile, manzè sitèlman fre menn, manzè gen bèl ti aryè menn. Ketou gentan pa bèl ankò? Non men Ketou e pa bèl Ketou pa bèl ankò men. Si e pou bèl, Ketou toujou bèl. Men monchè, depi w wè m di w ti grenn sa menn, li tou nèf. Bagay serye baz. Ou konn ki pwoblèm ki gen a malere menm? Fanm pa janm sifi pou malere. Mezanmi humm gad yon chans m tap pèdi m panse misye te di wi epi gad jan l likid avèm humm tout kòb sa l gentan ban mwen m sezi humm antouka map jere ti grenn sa map jere l humm humm. Bon èske ou janm wè gran nèg ale youn nan plizyè fanm? Se yon sèl grenn fanm li pran. Menm pou pitit pou gran nèg la fè se youn de. Ou wè malere a gen yon douzèn, demi douzèn pitit. Pandan ke yo pa konn dola nan mouda yo menm. Yo, bon sa wap di la menm? Bon kilè sa m te pran nimewo ti fanm, m pale avèw, ou banm prensip men kijan pou m fè. M aplike l, kounya m bon. Tout sa w di m nan m fè l. Kounya ti fanm nan reponn mwen, kounya la menm ou di m se malere ki konn pran plizyè fanm. Se malere ki gen plizyè fanm. Èske wap travay? Ou pap travay, ou pap leve ni jounen ni. Kounya talè ou pral nan gym la, ou leve ponyèt ou men gwosè pou kraze madanm ou. E pa pap travay monchè pou. Nan depi map travay ou kap travay. Kounya lè mwen menm kite kay la, m pran madanm mwen marye. Ou pral toujou nan mouda m pou bezwen travay. Ou pa ka kite kay la, e pa nou de, poukisa m te vin jwenn ou? Poukisa m te vin jwenn ou? M pap fè vi m mwen menm. Wap fè vi w men, wap fè vi w madanm nan la men, epi nou la men. Wè tout otan paran w la pou w la ap ede w. Se bon tan l ye men. Bon tan kap rive se ou ki pral bay tèt ou men. Se lè sa ou pral wè vre lajan pa fèt nan dous. Lè sa ou pral wè pil fanm pa enpòtan. Ou al nan otèl la e pa ou kap peye kòb otèl la? Ou al nan restoran e pa ou kap peye manje? Hein? Ou peye pou monte machin, pou monte moto, kiyès kap peye? E pa ou menm? Kote w jwenn kòb sa? Mesye ooh. Gade istwa Sendy avè m mesye. Kounya la, l ap regle tout afè l. Pandansetan li di li pa nan anyen, li pa nan anyen avèk nèg la. M ba l kouzen m, kouzen m ap byen jere l, m gentan konnen, m gentan konnen kouzen m ap byen jere l kanmenm. Epi aparisman m fè sou pil kòb sa piti pa nan anyen. Se pran plezi, moute agoch, moute adwat, pandansetan li gentan fin di m konsa. L ap jere m wi menn. Kyèt mesye! Mezanmi ayisyen se sèl nasyon m pa ka konprann menn. Pandansetan moun nan di w konsa wi, l ap jere w wi. Oh, pandan bagay poko tou byen, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w, epi jiskaprezan l poko jere w. Bon, jiskaprezan, ann pran egzanp ke manzè pa janm, manzè pa konn fè m depans anyen. Ou ka pran nan kou sa menm. Se pa pran nan kou a, bon, e si m depanse? Zanmi, lè fanm nan pa janm mande w la, se yon pyèj li ye pou ou wi. Ou wè lè l resi mande w la, se nenpòt 10 fwa, 20 fwa sa l pa t janm mande w la l pral mande w. Kounye a lè sa w pral grate tèt, lè sa l pral di w li menm, bon, mwen menm m pa janm mande w. Lè m resi mande w la ou pa ka ban mwen. Yon ata gaz ou ye, fanm nan ap vire do ba w menm. Bon, l konnen m p ap travay. Fanm pa konn bagay konsa mesye, sa w ap di la? Fanm konnen w p ap travay. Kote w jwenn frechè sa w abiye? Kòman w fè abiye? E pa kòb ou abiye a? Lè fanm nan fèk renmen avè w, li tou di w li pa renmen avè w pou lajan non. Men, kòb otèl la, kòb restoran an, kòb moto a, sa yo pa kòb yo ye, kòb pap padap la, e pa kòb li ye, kote w jwenn kòb sa yo? Franchman ti nèg sa twò devèn. Vire a goch pwoblèm nan mouda m, a dwat pwoblèm nan mouda m. Sa bon. Bondye, banm di w, èske nan tout pitit ou yo, èske mwen menm m pa egziste? Èske mwen menm m pa pitit ou? Paske tout sa m manyen kont mwen. Nan lanmou m kont mwen, tout sa m fè kont mwen Bondye. Franchman. Monchè, yo, jiska prezan, enben, ban m di w, enben. Bon, depi tan m dat m la menm, m poko janm fè depans sa yo. Ay men chak bagay gen tan yo menn. Si w gen yon fanm la w ap jere l la menn, se yon grenn pou w jere. Bon yon grenn non w pap menm ka jere. Ou pap janm ka ba yon fanm tout sa l gen bezwen non. Menm lè w ta gen tout byen ki gen sou lavi yo. Alevwa w gen 2, ou gen 3, ou gen 4, sa w pral fè avè yo? Bon, m vin la menn, ou poko menm di, ou poko menm di sa, sa pou m di w la m poko menm di w li. Kisa w pral di m zanmi? Se yon kòb m bezwen la menm, m pral kot fanm nan la. Monchè, ou bezwen ti kòb, w ap jwenn ti kòb, men se pa chak jou w ap jwenn ti kòb. Gon lè w ap mande m pap ka ba ou. Pase nan mande, nan mande, nan mande. Yo di olye ou ba yon moun 5 goud chak jou, pito w ba l yon travay. Ok, la a antre 5 goud, 10 goud la, ke de tanzantan w ap mande mande. M pa wè kisa m ta fè ankò. Paske tout sa m manyen kont mwen. Paske m santi lavi sa pa t fèt pou mwen. Zanmi m ap blo m, nan lanmou m ap blo m. Nan sans sa, Sendy ap blo m. L ap ban m manti, franchman l ap ban m manti. M ap eseye teste kouzen m pou m wè, pou m wè si tout sa l ap di yo se manti ke l ap ban mwen. Sa m te ka fè? Pa gen fò la, pa gen lòt chwa. Se al dòmi lòt bò a, gen de bagay, gen de sekrè fòk m konnen l. Fòk m konnen l. Wi, se al dòmi lòt bò a pou m konnen tout sa k ap pase. Monchè, ou mande m 5 goud jodi a, ou mande m 10 goud, depi m genyen l m ap ba ou. Men pa bliye, m gen pou m gen madanm, m gen pou m gen pitit, m gen pou m gen dè bezwen ke mwen menm pou m reponn a fanmi m. Lè m di fanmi an, e. Avè m. Oh, kòman avè w la? E frè m ou ye menn. Ou pa ni madanm ni pitit mwen non menn. Sa vle di ou menm la pou al chèche yon mwayen pou w viv avèk fanmi pa w, mwen m ap viv ak fanmi pa m menn. M ap toujou la pou ou menn. La fanmi m ou ye? Ou e fanmi m ou ye ou di m pa la. Pa bagay serye tande frè m. Fanmi, e frè, kouzen, tonton, matant, se pou yon tan yo la tande frè m. Vrè fanmi w nan se madanm ou pitit ou ye tande zanmi. Kote frè ap lage w, sè ap lage w, men menm lè madanm nan ta lage w men pitit la pa lage w non frè m. Monchè, m pa prete, m te gentan di fanm nan sa menn. Monchè gade anba zorye a, bous mwen anba zorye a, ou mèt pran kòb ou bezwen an pou ale. Men sèl sa m te ka di w zanmi, pil fanm nan se pa li ki enpòtan. Pase lè w pran pil fanm nan ou pap janm konn kiyès ki renmen w vre menn. E sa k renmen w lan ou pap janm ret avè l vre menn. Ou renmen l wi papa. Wi ou renmen tout fanm yo. Wè zanmi wi, ou renmen tout fanm nèt. Ah monchè. Wa di m sa k tonbe menn. Pa bliye m pa lo, pa bliye m pa lo zanmi. Respè. M pa lo. M pa la sa. Ok, pa bliye m pa lo zanmi. Sè. Ti rat pa nan tèt sa ki vye mesye. Men m pa panse misye t ap konn bò kot papa l konsa. Se fanm, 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 fanm. Nèg yo genlè panse fanm ap fini. Sa yo panse la. E m konnen fanm p ap janm fini menm. M gon plan. Plan m genyen an, misye gon lide w lakay li a, se chwi pou m al jwe ansanm avè l. Si m fè plan sa m ap bon. Paske depi m al jwe a misye nan jwe, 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 jwe konsa, li gen kèk bagay li pral di m. Solisyon an se al dòmi lakay misye al jwe ansanm avè l m konn tout bagay. M konn sa m ap fè. nèg sa dòmi mesye? Black you! Black you! Èske misye sòti sòti? Banm ba l yon kout fil. Men pòt misye pa fèmen. Sak lèd la menn, ou pa janm ap rele nèg sa pou jwenn li. Ya, sa m ta fè la? Pòt li ouvè, kote misye dwe fè? Jodi sa m pap deplase non, la m ap rete. Paske fò m jwenn Black You. Kyèt. Bagay sa sitèlman banm pwoblèm, yon pakèt bann vye rèv m ap plede fè. Chak fwa m wè ti plas sa m sonje avèk madanm mwen ak tout pitit mwen. Lè m ap viv yon kote, madanm mwen ap viv yon kote. Sa k pi tye m nan, m pa konn kote l ye. Bonjour. Salut. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Ekskize m wi. E Black Yoyo m vin kote la. Paske depi dènyèman m ap rele l m pa jwenn li nan telefòn. Bon, e sa vrèman choke m. Paske m wè w la, jan w parèt la, m panse kèk fanmi l ye tou. Osinon madanm li. Paske sa ka rive, kòm m pa menm manman a misye, te ka gen yon fanmi bò kot manman l. Kòm mwen wè w la, m pa t konnen si l t ap viv la avèk ou, m konnen e poukont li l t ap viv la. E fanmi l ou ye? E pou fanmi an, misye se kouzen m. Donk, m ap chèche misye lontan la. Mwen te vin la deja, m te jwenn pòt la fèmen. Bon, jodi a m vin la, m jwenn pòt la ouvè. M panse ke misye anndan, m ap frape lontan la, m pa ka jwenn li. M panse ke w te ka di m yon kote l fè. Oh, ou se kouzen m. Men menm, sa m ka di? Mwen se, m ka di m se mennaj li, madanm li. Men non. Mwa pase te gen yon ti kriz de bouch antre nou, depi lè sa, m pa prèske wè l. Mwen rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li, se youn nan rezon ki fè maten an m vin la a. Men kòm m gen kle a, m ap eseye ouvri m wè. Epitou, ou di m ou se kouzen l, li pa konn pale m de kouzen l lan non. M pa konn kòman m ta kwaze ansanm avèk li ankò. Shit! W ap viv san madanm ou, san pitit ou, e ou pa menm pran nouvèl yo ditou. Bon, kòm ou di l pa konn pale w de mwen, donk se jou a m di w lan, akoz de aktivite m, m pa t twò gen kontak avèk Black Yo. Men, mwen vin la m ap chèche l lontan, m pa ka wè l. Sa fè m 2 vwayaj m fè isit lan, donk m te di m p ap deplase toutotan m pa wè Black Yo. M pa konnen, èske w pa tande pale de li? Menm senp ti sms m panse l te ka voye ba ou, pa vre? Bon, m konprann ou wi. Men m sonje dènyèman mwen menm avèk Black Yoyo te wè, te gen yon dilèm antre nou. Paske nou te fè anpil diskisyon, anpil vye pawòl te pale, anpil vye aksyon tou. Se youn nan rezon mwen m pa janm tande li, m panse omwen li te ka fè yon fason pou nou te retranche sa, swa mande ekskiz kèlkonk. Men, m pa tande li, youn nan rezon k fè m vin la. M rele l nan telefòn tou, m pa jwenn li nan telefòn. Ou konprann sa m di w lan? Men, kòm ou se kouzen l, mwen menm, bon, m pa konsidere m tankou yon mennaj non sans paske pou sa k te pase antre nou, bon, n ap met tèt nou ansanm pou nou konn kote l ye. Mèsi paske ou ofri m èd ou. Donk, jan w di an, m ap fè w konfyans pou ede m chèche Black Hero paske misye gen yon zanmi l. M t ap pale avèk zanmi an, bon, pou jan m konnen misye kole avèk zanmi an, zanmi an di m li pa tande misye. Chak lè m gade foto pitit mwen avèk madanm mwen, sa vrèman domine mwen. Poukisa mwen bagay sa rive mwen? Shit man! Epoutan, yo konn pase prèske tout jounen yo ansanm. Donk, m pa wè sa pou m ta fè la. Si w ta ofri m èd ou, l ap vrèman fè m byen. Anplis tou, m pa kwè m ap rete tou non paske fò m al chèche misye. Epi poutan m ta pral de chèz pou nou fè yon ti chita pou nou te pale plis, pou nou te fè plis konesans, piske se kouzen Black Youri ou ye. Si nou te fè plis konesans li t ap bon. Bon, kòm ou di ou p ap rete. Epi ou di m ou zanmi. Ki zanmi sa? Bacha? Of course, se Bacha. Se, bon, menm ou menm gentan wè ke se sèl zanmi an ke l te genyen. E se sèl misye tou m rekonèt kòm zanmi Black Yoyo. Men misye di m li pa konn kote Black Yoyo fè. Menm yon sms, menm yon apèl li pa jwenn de Black Yoyo. Sa vle di menm yon sms de Bacha ou pa jwenn? Non, mwen te kwaze avèk misye. Okontrè, li ofri m èd li menm jan avè w. L ap chèche Black Yoyo. Move sansasyon wi. De menm pou mwen menm. Mwen menm m pa rekonèt Bacha, men m konn tande pale de Bacha. Bon, la nou oblije an kontak avèk Bacha, sa w panse? Jan pou konn ou konn jwe. Map gentan konnen Bacha la baw la piti. Pa konn sa w ka fè. Ka panse tout kote e menm jan yo fonksyone. Pa konn sa w ka fè la. Ou kapab, ou kapab. Son master wi nan jwèt sa. Djòlè, kòman sa va papa? Mwen ale non. Si w deplase la m gen tras yon krab ou ye. Ann al la cheri. Hein, w ap bare kò w? Ou pa wè. Ou pa e wè w pa wè wi. A wi nou ouvè kò nan jwèt la vin di w son mastè kibò. Ann swiv. Ou pa ka panse w pi fò ke mwen. N al la cheri. M pa konn sa w ka fè vrèman. Wè jwèt sa se tankou matematik li ye papa. An konsa, e pa m bay fanm nan jodi a menm. E kòn pou n ta mete deyò? Enben wi. Ou konn Kabach la? Bon, e nan lari m te kwaze avèk misye. Nèg sa yo, m pèdi kontak yo lontan. Ou gen nimewo Bacha? Wi, m ka rele misye. Enben, w ap pataje nimewo l ansanm avè m epi tou. N ap chèche kote l ye pou nou konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Paske, bon, talè, talè, talè. Ou panse li kite peyi an? Paske m pa t janm konnen l te gen pwojè pou l te kite peyi an. Di m non, pa pale ak kouzon monchè. Ou di ou pa k manje l. An, bat wè. Ok granmoun. Ok. M ap ba w espas pou vini, ou pa vle vini? Ok, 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 ok. Pa, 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 pa. Gade kabòs mwen la. Bon, anfèt, verite a se ke m te gentan konnen deja. E ou pa bezwen choke non. Verite? Ki verite? Sa w pa konnen pi fò pase w. E pou kouzen an, m se kouzen misye, sa fè lontan ke m vwayaje akoz de aktivite m. Men mwen vini la yon fason pou m te ka wè misye. Men sa fè lontan m ap chèche l ke m pa ka wè l. Donk m konnen ke se mennaj li ye, osinon madanm li, paske m pa kwè l gen lòt fanm. Ah monchè e konsa w ye, ou tande m pral konnen w toujou tou bezwen vin gate san avèk yon bagay fanm. Ou pale sa ki fanm li ye? Ou sou men w, ou sou men w, n ale cheri. Ki fanm sa baz wap pale a la? Ti fanm de bò la menn. Ah Ah monchè Ah Pa tèlman sou sa non menn. Yo, m pa renmen sa non papa. Pou jan m konnen w hot menn epi kounye a w vin pale m de bagay ou pa sou sa menn. Nan la. Monchè, m jis pa sou sa, m jis pa konprann, m jis pa sou sa menn. Kòman w pa sou sa menn? Pandan w te fin di w ap jwenn. Non se pa anyen non menn. Se mwen mwen m pa tèlman enterese bagay sa yo menn. W ap blofè m. Mache non, mache non menn. Gade l pa wè. Ah bon? Eeeeh. Yo, kot manzè menm? M pa tande l non. Monchè, menm mwen m pa wè l tou non. Menm mwen m pa wè l. Ou pa wè manzè non? Non. Di m non menn, aprè tout pawòl ou te fin pale ansanm avè l la menn, di m non, kòman sa te pase menn? Bon, misye pa kite peyi a non. M pa kwè misye kite peyi a paske m ap plede fè yon pakèt bann vizyon pou misye, m gen yon pakèt bann vye presantiman, ou konprann? Donk, m panse ke se swa yon bagay misye gen. Sa vle di, w ap plede fè vye vizyon, ou di konsa ke lè w fè jan de vizyon sa yo, yo konn klè. Ou panse yon bagay mal ka rive l? E wi. Rèv mwen toujou oke. E sa ki toujou preokipe m tou, sa toujou nan tèt mwen ban m pwoblèm. Paske rèv mwen yo toujou oke. E menm vin la, menm ou menm ki madanm ni ou pa ka konn kote l ye. Sa ban m plis pwoblèm. Ouff! Franchman m pa wè sa m ka di nan bagay sa. Men n ap kontinye chèche. Epi tou, depi bò kilè w la? Sa w panse? N ap deplase ansanm? Bon, nou oblije la, se met fanm nan fanm nou, de menm pou mwen m ap met gason nan gason. Pou nou wè kòman n te ka al chèche misye. Bon, m la lontan, m la lontan, depi m maten m la. Yo, m gen konbyen jou la menn? E, m gen konbyen jou la? M pa tande manzè non papa. Men sa k pase menm? Bon, m pa rele l non pli. Men, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen si, si w ka di m sa k pase. Se enterese ou pa enterese non papa. Ou pa di m. Se men m kwè nan manzè, manzè son bèl fanm li ye. Men jan m la, m genlè pi fò ke ou papa. Bon, n ap swiv. Jan w di w fò, e sa m te rele w, ou te vin jwe avè m. Yo, kouzen, m pran twòp tan nan jwèt la menn. Lontan lontan. Twòp tan menn. Se domino m gen nan bò de kabès lontan. Ah wè! la. Ou deranje kò w pou vin kraze m baz. Sa tankou matematik wi menn. Ah wè. Ou gen kou wi la. Ou gentan konnen m gen kou. Ou panse sèl karate k fèt? Fout dam sou ou la. Non, a pa ladan l, a pa ladan l. Mwen li. Ok, m ap manje la yo. Manje w la pito papa. Ok. Bon, m p ap deplase non. Paske jodi an vre, m p ap deplase non. Malgre m la depi maten men m p ap deplase. Bon, m pa konnen si w pwale men mwen m ap rete. M ap ret tann misye. Men kòman w di w p ap deplase? Mwen m oblije ale wi. M oblije ale epi tou gen kèk kontak pou m fè tou m pa konn sa k genyen. Antouka m te kontan rekonèt ou. Epi sa p ap deranje w si m ba w yon kalen? Dakò. Wè m pral montre w kòman m pral ba w yon dam. M ap fin ba w dam nan m tou kite jwèt la m pa jwe avè w ankò. Gade. Chak pase m pase m manje. Ok, ok. M pa sot fè nan la. M pa sot fè kwa men. M te fè kwa? Wi. Nan la. Ou gen panse sa e fanm li ye? Blaze w la kreten. Ee. Ki e granmoun? Men. Antre la. Ke. Men mwen. Men ou. Ann al la. Enben. Enben kisa? Ann al la mete. Eni, baw. Baw, mete la mwen tou kreten. Pa jwe ankò papa. Yo. Yo. Banm di w. Wè lè misye fè. Fout de kabès la tande baz. Yo. Ale papa. N ap ale tande kouzen. Ok ok pa pwoblèm la. Yo, ou pat konbyen. Pase misye te fò wi men. Kouraj. Fè pridan. Pa kite sa twò domine w, ok? Dakò, ou menm tou. Dakò cheri. Mèsi anpil. Dakò. Dakò. Kèt men. Men mande misye pa konn kote l fè. Gade kòman demwazèl la pwale menn. Depi ayisyen ou pa ka konn kisa l genyen. Kraze pou m ta kraze pòt sa la e men. Sak rèd la. Kèt. Dlo erè m fè menn. M pa ba l nimewo Bacha a non. Pou jan l dezespere la. De tout fason e pa fòt mwen. Ban m wè kòman m ka pran yon chèz pou m chita. Se pa bagay jwèt sa la menn. Misye vin la m pale m de fanm bagay sa. Sa depi ak bagay bagay fanm sa la wi menn. Nèg a ba w fanm tou ben ou konnen sak pase apre sa. Sa w bezwen konnen, ou fin ba w yon fanm. Sa w menm konn sa k te pase aprè sa, man. Sa pa, ou fin bo fanm nan sa, that's it, man. Jere sa w gen pou jere, man. Ban m jere fanm nan mwen menm. Alò m pral chita m pral di w si m bo, si m pa bo, si m pa renmen, ki tout literati sa m ansanm avèk misye. Misye genlè pa dwèt mwen menm. Gad lè li ye menn. Nèg la mete m kanpe la m ap tann li. Bon jiskaprezan l poko parèt. E m gen bagay mwen pou m regle. L ap ban m poto. Pa gen pwoblèm. Poutèt sa, m sispèk misye nan yon konplo. Misye gen yon bagay misye pa di m. Fò m egzamine misye plis. Fò m pale avè misye plis pou m wè kòman m ka pran l nan yon kou pyèj. E misye nan yon bagay menn, m pa ka konprann. Ban m wè si m te ka rele Ayisyen an non. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. E ou menm? Sa anfòm. Kòm kijan peyi a ye? Ki bon vant mennen w la? Mwen se kote ou m bezwen menm wi, m ta al lakò. M ta al vin jwenn ou anlè a, bon m wè. Epi poukisa w pa t rele m? M pa wè telefòn mwen sou mwen, telefòn mwen dichaj. Epoutan w manke pa jwenn mwen la wi. Sa fè sa. Okontrè, se yon moun m ap tann la, e rele m ta pral rele l, bon ou tou pare. M oblije tou koupe apèl la yon fason m te ka pale avè l. Ou konnen m pa gen tan tou. Wi, mwen konnen m tèlman bezwen w jan la, anfèt, tèlman bezwen w, m pa konn sa bon, ban m yon ti tan kanmenm, paske w di w prese, sa w di sa. Bon, m veye tout tan mwen pou ou. Mwen avè Gérald nou te ansanm, anfèt, li te renmen m, mwen te renmen l, nou t ap viv byen pwòp. Men depi lè m di l m ansent lan, tout bagay vin chanje, paske l di m ke li pa, li poko bezwen timoun, pou m retire timoun nan. San dekoupe pawòl ou. Sa w di m lan? Ansent? Wi. Lè n te kwaze a? Wi. Se sa, m ansent. Kòman w ansent lan? Ou pa t janm di m yon bagay konsa. Wi, ou konnen, m pa t ko di w sa, se bagay sa yon bagay brit, m pa t vle di sa bridskou konsa, paske m te bezwen swiv kijan de moun li ye anvan. Donk, m di w sa, paske m bezwen tire revanj mwen. Ah bon! Pyebwa sa pa bay bon fwi menm mango m nan. Enhen. Enben gade kijan m ap byen pase non. Ou pa wè kòman m anlè? A vle di ke epizòd 15 la ki fin pase a m fin fè w ri. Ou fin byen pase konsa. M bouke m bouke pou m montre pyebwa sa la. A vle di pou w pa ban m jèm sa. Enben ban m di w, epizòd 16 la ou p ap gade l? Ou p ap ba l love la? Men poukisa w pa tou fè l? Fè l non. Ban m love la. Yeah.